Fòseman. Mete li pou mwen. Mete kouwòn nan pou manman. Men kouwòn nan, Dezèmit, men kouwòn nan. Di Dezèmit. Dezèmit, pale non. Dezèmit. Dezèmit. Premye ane a. Fò m temwanye. Fò m temwanye. Fò m fè mirak la. Dezèmit. Ban m kle kay la. Ban m kle kay la. Ban m temwanyaj la. Di Dezèmit. M pa kapab ankò. Lamizè pa dous. Dezèmit. Dezèmit. M pa kapab ankò. Antre kay la. Pase nan kay la. Di anmwe! Dezèmit o! Dezèmit o! Èske n kontan wè mwen? Èske n kontan wè rèn nan? Èske nou fyè? Nou fyè avè m? Ou nan fèt Dezèmit, kisa ki eksplike prezans ou la? Ah, mwen menm mwen nan fèt Dezèmit, se yon manman m ye pou yo. M se yon pitit Dezèmit, se nan tèt mwen l danse. M ap ede pitit yo pou yo ka avanse. Paske m se yon rèn dè rèn. Pa gen anyen Dezèmit pa ka fè. Se travay m ap travay pou yon rèn ki rele Dezèmit. M se pitit Dezèmit epi tout kò m se don. Fò m opere maladi yo, fò m ba yo lajan pou al regle afè yo. Mwen menm pitit Dezèmit, pitit Dezèmit pa ka pase mizè. Paske m renmen Dezèmit anpil, fò m travay pou Dezèmit, fò m fè sa m ap fè pou Dezèmit la. Èske gen moun ou pale pou yo, lavi yo chanje oubyen? Wi, lavi yo chanje, yo jwenn yo pote ban mwen. M fè anpil pou yo, m fè anpil pou yo, kè yo kontan, yo pale de mwen. M fè anpil mirak pou yo, m kraze sèkèy pou yo, epi m kouvri yo anba rad mwen. M se rèn Dezèmit, m se rèn Dezèmit. Mwen se rèn Dezèmit, mwen se rèn Dezèmit. M ap toujou rele Dezèmit. Ki bò w soti vin nan fèt la la? M soti Dezèmit. Depi kilè w ap vin la? Ah, m vin yon pakèt tan m ap travay wi. M pa konn depi kilè paske m fè yon pakèt tan m ap travay pou Dezèmit. Se yon siy oubyen yon lwa? Se yon lwa espri dans les âmes célestes. Ki yon lwa sa ye? Rele Dezèmit. Men kòman w wè fèt la ane sa? Fèt la. Ah, fèt la trè bèl wi, m fete a pitit yo epi yo pot kado mwen, m kontan, m fyè de fèt mwen. Epi m trè joli. Rele pitit yo, di rele anmwe! Rele Dezèmit o! Rele rèn dè rèn o! Dezèmit o! A menm se manman ki pou tout bandi, pou yo ranmase bandi yo, pou moun yo sèvi alèz nan lari a. Twòp pwoblèm nan lari a. M ta kontan pou tout lespri yo kraze sèkèy yo, kraze dyab yo k ap fè san vèse nan lari a. Fò met bandi yo anba kòd. Di nou non, kisa Dezèmit wè pou peyi a, pou avni peyi a? Kisa. Ah, Dezèmit wè pou avni peyi a, pou peyi a chanje, pou peyi a bèl, jan l te ye a pou l tounen jan l te ye a, l pa ka rete sal, fò l pwòp. Bòn ane, bòn fèt e bòn jwaye. Mèsi bokou. Ayibobo, ayibobo. Se mesaj sa m t ap pase pou yo paske mwen Li ban mwen komès. Ki komès li ba ou konsa? Li ban mwen komès fritay. Jodi a la, kisa ou pote pou sen an la? Nenpòt yon gato pote. Depi yè m ap pote gato. Konbyen tan w genyen depi w ap vini nan pye sen Dezèmit? 1 an. Gen 1 an. Pandan 1 an sa, kisa l fè pou ou? Esplike nou. Li ban m komès, li pase ansanm avè m, li kenbe m nòmalman. Li kòm se yon pwoteksyon pou timoun mwen yo. Chak lè fèt sa rive, ou toujou pot kado pou sen an, pa vre? Sa fè yon ane? Ok. On mesaj pou moun ki pa vini yo ki ta swete. Bon, yon mesaj pou moun ki pa vini yo, m ta swete tout moun k ap gade videyo sa, k ap gade mwen menm ke k ap pase mesaj la, m ta ankouraje yo vini paske manman Dezèmit se yon manman bon kè. E manman Dezèmit pa gen sa w mande l ke pou l pa ta ba ou ak lafwa. Sèlman se vin priye nòmalman. Sitou pou manman sa nou wè la, kèlkeswa sa nou wè li di nou fè, nou mèt fè. Te pou mwen pou m di yon gwo kout ayibobo nan non tout espri zansèt yo. Jodi a, manman Dezèmit se yon rèn dè rèn ki te sòti anlè, ki te desann nan mòn Kalvè. E jan nou wè madanm sa la, kote li a la, se yon madanm ki fè anpil mirak nan vi tout pitit li yo. E jounen jodi a, nou di bòn fèt ak manman Dezèmit ki se mètrès Èzili Dantò, tout moun konnen l, e k ap dirije nan Dezèmit. E nou di bòn fèt ak manman Dezèmit 2 jiyè sa a. E jan w wè fèt la fete a, jounalis, nou menm ki la, jan nou wè fèt sa fete a, nan lapwofesyon Dezèmit, te gen plis moun ke ou te wè la. Demen si Bondye vle, ap gen plis moun e 3 jou fèt, e m di bòn fèt avèk manman Èzili Dantò. Anperè Dizay, n ap goumen.